Mezanmi, kòman nou ye? Èske nou anfòm? M espere nou anfòm, m espere nou an sante. Enben, jodi an la, nou rantre lakay ou avèk videyo sa. Kòm dabitid, nou toujou fè l. Nou toujou vle fè w konprann kèk choz, fòme w e enfòme ou de tout detay ki ap pase. Nòmalman, mezanmi, videyo sa, nou chaje koze ladan l. Nou espere ke ou rete ansanm avèk nou, paske nou pral pale de Martine Moïse, mezanmi. Nou wè bagay la kòman li ye, nou wè ak pwòp zye pa nou. Epi nou pral pale de yon pastè ki rele Pastè Thomas, ebyen, ki aktyèlman la nan San Antonio, mezanmi, ki nan Texas. E li avèk yon delegasyon kote lendi y ap remèt li 10,000 moun. E si toutfwa lendi rive, li pa gen moun pou ki ede l ansanm avèk 10,000 moun sa yo, ebyen, y ap bak pi fò nan peyi Dayiti. Sa vrèman tris mezanmi, m pral mete videyo an pou nou talè konsa. Epi m pral vini avèk yon entèvyou pou ou kote Barbecue li menm li t ap pale, ebyen pou wè jodi an se li menm ki tèt pansan G9 an fanmi e alye manyen yonn manyen tout. Sa li menm li vrèman enpòtan pou ta tande l paske Jimmy Cherizier alyas Barbecue li menm li te pase 14 lane nan polis nasyonal. Deklarasyon sa l te fè a li enpòtan pou reviv li jodi an. Avan nou rantre nan detay yo, n ap di w bonjou ou bonswa. Sa pral depan de ki lè w ap gade videyo sa m pa konnen. Men la sèl choz, ou kapab abone ansanm avèk nou. Lè w fin abone, te m di w toujou sonje pou peze ti klòch la paske se konsa notifikasyon nou yo ap monte sou telefòn ou chak jou. Ann tande. Ansyèn premyè dam repiblik la, Martine Moïse, rantre nan peyi a ayè vandredi premye oktòb 2021 an nan aswè. Epi li vizite jounen samdi 2 oktòb 2021 an nan depatman Grandans peyi an, presizeman vil Jeremi. Madan defen an se temwen privilejye nan kad asasina Jovenel Moïse la, ap gen pou reponn kesyon jij enstriktè Garry Orélien 6 oktòb ki ap vini la. N ap raple w ke Martine Moïse te pran katouch nan kad atak ki te fèt sou koup prezidansyèl sa a nan dat 7 jiyè 2021 kote Jovenel Moïse te asasinen lakay li nan Pèleren 5. Mezanmi gen anpil moun ki ap fete, ki ap di ba yo manman yo, papa yo mouri, ba yo manman yo. Alò nou kapab wè kòman popilasyon an li menm li apresye Martine Moïse mezanmi. Èske vrèman Martine Moïse pral poze kandidati? Nou pa konnen. Antouka, n ap swiv. Nou gen pastè Franso Smith ki la avèk nou la nan San Antonio, Texas. Gon enfòmasyon ki trè enpòtan l ap pataje ak tout moun ki pral tande l la. Kisa l ye, pastè? Non mwen se Pastè Franso Smith. Mwen se prezidan, founder de Feeding Hungry Children Ministries nou San Antonio. Nou ap travay pou kominote ayisyèn nan trè lontan. Nou te gen ka ki te rive nan San Antonio kote moun yo te, migrant yo te vini. Nou dispatch apeprè plis de yon milye de moun deja ki gentan ale. Men kounye a moun ki lan prizon yo, yo di, ICE di konsa ke y ap livre yo bay. Konbyen, lendi konbyen moun y ap ba ou? Apati de lendi, yo bezwen delivre 10,000 moun pou yo bay yo. Pandan 10,000 moun sa yo di si nou pa pran yo, y ap depòte yo. Moun k ap tande videyo sa, kisa yo dwe fè jisteman pou yo rantre an kontak avèk ou, yon fason pou yo pa voye moun sa yo an Ayiti? Bon, nou bezwen anpil hand, nou bezwen anpil men. Paske facility kote nou ye a, li pa tèlman yon gwo facility. N ap batay pou wè si te ka ban nou 200 moun a 250 moun pa jou. Yo te di nou fò n pran 400 moun, nou pa ka pran 400 moun. Nou bezwen moun, nou bezwen volontè, moun ki pou vin volontè avèk nou. Paske sa k fè nou bezwen volontè, nou bezwen moun ki kapab able pou sponsor yon moun, pou peye yon tikè pou moun, si moun nan bezwen yon tikè. Nou genyen pou nou peye pou otèl ke moun nan kapab jwenn. Paske moun ki pa ka vwayaje jou a, fòk nou mete yo nan otèl. Nou gen, fòk moun yo manje. E rad ke yo te fè tout tan nan prizon an, yo pa ka vwayaje avèk li. Lè yo vin nan center a, nou chanje yo, yo benyen, e yo jwenn lòt rad pou yo mete. So, lendi, si Dye ve, gen posibilite pou resevwa 10,000 Ayisyen. Si toutlèfwa moun sa yo pa gon moun ki sponsor yo pou y al yon kote, y ap voye yo tounen an Ayiti, se sa? Yeah, y ap depòte yo, yeah. Ok, èske gon Apati de lendi, 10,000 moun nan, se 10,000 moun an jeneral. Ok, èske gon telefòn pou yo rele w pèsonèlman, moun k ap gade videyo sa, yon fason pou yo kapab ede Ayisyen sa yo ke ICE ap ba ou lendi, si Dye ve? Non, telefòn mwen se 210 542 43 81. Repete l ankò. 210 542 43 81. Mèsi, frè. Mèsi, pastè. De rien. Èske nou tande pwoblèm moun yo? Dèfwa moun yo gen destinasyon pou yo ale Etazini, men yo pa gen moun vrèman pou ka resevwa yo. Alò, si yon moun kapab, yo kapab ede pastè sa a retwouve moun sa yo pou yo pa ta bak yo Ayiti. Lonè respè pou tout konpatriyòt ayisyen nan 4 kwen peyi a, espesyalman sa k ap soufri ak ensekirite avèk grangou. Fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye manyen youn manyen tout, menm jan ak tout moun. Mezanmi nou wè sa kap pase nan peyi dayiti nou paka konprann li gen anpil moun kap di konsa ke pouki rezon polisye sa yo pa kite polis nasyonal la pouki yo pa bay vag malgre gen anpil nan yo ki gentan e kite sa gen anpil nan yo fanmi yo manman yo ou di mwens m pa konnen yo fè yo kite lapolis nasyonal la men èske se tout ki ka kite non tout paka kite mezanmi wap jwenn ki kite men se pa tout ki ka kite. Ou imajine w a chak fwa gen yon operasyon epi ou wè polisye k ap mouri lachman. Sa vle di ou ka al nan yon batay, ou mouri men se pa lach konsa. Se pa bal ou k fini, se pa kawoutchou machin ou ki an pàn. Kòmsi e jan de jan de aksyon sa yo lè yo pral fèt. Si tout fwa se avèk yon machin blende ou prale, fòk machin nan li menm li fè sèvis. Ou pa ka ale ansanm avèk machin nan konsa sanl pa fè sèvis, sansa li ka an pàn nan menw, li kawoutchou l ka plat, tout bagay ka pase mezanmi. Antouka, nou pral vini ansanm avèk yon entèvyou kote Jimmy Cherizier te bay 7 me 2020. Tande byen. Nou konnen Jimmy Cherizier li menm se yon e revolisyonè kounya la a, alò nou pral baw istwa, e istwa sa a sak fè nou vini ansanm avèl se paske peyi Dayiti depi lontan gen kèk moun ki konn ap mande pou yo ta kapab fè kèk travay ladann, ebyen sa pa janm posib. Se le ka de Jimmy Cherizier pandan l te pase 14 lane nan polis nasyonal. Tande byen, mete zòrèy ou byen pou tande sa m pral di w la, deklarasyon sa ke Jimmy Cherizier te fè nan 2020. E pou kounye a, li vini kòm pòt pawòl G9. Nou konn tande l ap pale de G9 ak fanmi e alye, manyen yonn, manyen tout, e ki pafwa tèt pansan gwoup sa. Tande byen mezanmi, avèk jodi an la pou wè kisa k ap pase nan peyi Dayiti. Ok, li gen yon gwoup ame jodi an la ki ap opere sou Dèlma. Tande byen. Ansyen ajan udmo a, li menm li fè konnen jamè, pandan tout egzistans li, Ba Dèlma p ap devni tankou 2 zòn kòm Vilaj de Dye ak Aviyasyon, e l te ensiste pou l di zak vòl, vyòl ak kidnapin, bagay sa yo yo menm yo p ap janm anrejistre anba Dèlma. Humm, pandan l la, pandan l ap viv. E l te ensiste pou l di zak vòl, vyòl ak kidnapin, bagay sa yo yo menm yo p ap janm anrejistre anba Dèlma tou pandan l ap viv lan. Se deklarasyon sa a Jimmy Cherizier alyas Babekyou te bay nan dat 7 me 2020 ki te pase a. Menm Babekyou sa a pa t janm mete dlo nan bouch li pou l te kritike politisyen ayisyen yo ki selon li menm mete tout zak briganday sa yo andan peyi a sitou nan geto yo. Humm nou wè ki pwoblèm ki genyen nan geto yo, ebyen li t ap pale de sa konsa. E l kontinye pou l di, antanke limyè ba Dèlma, pèsòn pa ka vin maske figi moun Dèlma ak 1000 pyas, tankou lajan sa a, jan yo konn di l lan, pou yo kapab peye moun yo, pou yo kapab vote nan pwochèn eleksyon k ap vini yo. Fas a sitiyasyon sa a ki te toujou ap evolye, nan Vilaj de Dye e toujou bloke ok wout sid la paske ou konnen depi Vilaj de Dye Matisan zòn sa yo yo menm yo bloke ebyen gen de kote ou pap ka ale an pwovens mezanmi e sa li menm li te pase 8 mas 2020. Jimmy Cherizier ansyen polisye a te sèlman mande. blende lapolis yo. Sa vle di li te anvizaje pou l t al mete lòd nan zòn sa yo. Èske nou konprann? Li te mande zam ak materyèl nan enstitisyon an ak 19 polisye, se yon veritab demand Babekyou li menm li te fè ak DG pnh la ki se te Normil Rameau. Nou sonje epòk sa a, kote l te fè konnen l ap pwòpte Vilaj de Dye avèk tout nèg k ap opere nan vilaj la ki souvan pwovoke lanmò inosan yo e akapare machin machandiz k ap pase sou wout Matisan. L te avanse pou l te di ke li te deja pale ansanm avèk 8 polisye ki te deja aksepte òf sila. E sèlman yo t ap tann fevè ak otorizasyon DG Normil Rameau. Yon operasyon ki te selon li menm ta dire sèlman yon mwa pou premye me 2020 ak premye jwen 2020. Alò li te di konsa ke operasyon sa a li ta pral mennen pou l te lave Vilaj de Dye ansanm avèk Matisan. Epòk sa a li menm li te polisye, li t ap sèvi peyi a. Li te twouve nèg ak zam sa yo t ap bay pwoblèm nan vil lan, t ap touye inosan, ebyen li te bay DG Normil Rameau estrateji pa l pou l te kapab al konbat ansanm avèk bandi sa yo. Epi li te tou pwofite reponn mesye Vilaj de Dye yo tankou Izo Manno, kote l te fè yo konnen ke l pa janm nan danse kole ak bandi ak vòlè. Alò sa se pawòl Jimmy Cherizier te di mesye sa yo. Alò sa k fè m vini ansanm avèk videyo sa, se pou m montre ou nan epòk ke li t ap pale a, li pa t vle wè mesye sa yo ak je, Paske se li te twouve mesye sa yo t ap fè yon move bagay nan vil la, enben jodi an li genyen Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout. Nou menm na kite yon kòmantè nan sans sa a pou mwen. Yon lòt bò, Jimmy Cherizier te rive endekse Izo kòm endividi k ap kreye gwo van panik nan Vilaj de Dye. E selon li menm, tout zak kidnapin ak vòl k ap anrejistre nan antre sid kapital la, se te mesye sa yo ki te dèyè l, daprè Jimmy Cherizier, alò se konsa li te panse l, paske li menm li te polisye alepòk, èske w wè sa m di w la, li t ap mande DG Normil Rameau Kòman li te vle netwaye nan zòn sa yo, ebyen sa li menm li pat janm arive fèt. Jiska mentnan m ap pale w ansanm avèk ou la, n ap raple w ke Babekyou se yon ansyen polisye ki te pase anviwon 14 lane andan enstitisyon lapolis la. Nou ka site masak Lasalin ki selon Rnddh ta egzekite sou lobedyans de Joseph Pierre Richard Duplan, ansyen delege depatmantal Lwès la, ki palasuit te vin jwenn revokasyon li. Babekyou li menm, fas ak tout akizasyon sa yo, li lonje dwèt li byen long sou direktè rnddh la ki se Pierre Esperance, selon li menm, se enstans ak moun k ap sal imaj moun. Alò, li toujou di sa, se moun sa yo ki sal imaj li ansanm avèk fo akizasyon kòmkwa li ta pwomotè masak Lasalin lan ki te koute lavi ak plizyè dizèn inosan nan dat 13 o 17 novanm 2018. Sa li menm se yon rapèl mwen fè pou ou de Kòman Babekyou li menm lè pa egzanp li te nan lapolis la li tap mande enstitisyon sa a èd li tap mande enstitisyon sa a ranfò pou li te al konbat ansanm avèk bandi ebyen jodi an menm Babekyou se li menm yo rejte nan lapolis la Alò nou konnen istwa sa a deja ansanm avèk rnddh ok kote yo te akizel ebyen jodi a se menm Babekyou sa a ki gen zam nan menl ki di konsa ke li pral fè revolisyon. Antouka mezanmi mwen te kontan poum te kapab pote ti rapèl sa a pou nou paske lè bagay yo ap pase konsa fòk nou konnen sak te di 2020 sak te di 2018 pou rive jodi an pou wè kòman sa. pou w kapab wè kòman peyi a li menm se degringole l ap degringole de jou an jou. Kè nou fè ke m pa boule mezon machin anba Dèlma lè Reginald Boulos te mande m pou m fè l pou li. Fòs karaktè m fè ke m pa tiye moun pou nèg ki nan sektè demokratik, nèg ki nan politik. Fòs karaktè m fè ke m pa tiye, ban m pran egzanp, yon moun ki detwi lavi m, tankou Marie Yolène Gilles. Se yon moun, lè Rony Timothée te di m Pierre Espérance te bezwen m asasinen l, m te gen dwa asasinen l. Men m toujou repete l, m pa konn tiye moun pou lajan, ni m pa konn asasinen moun pou rezon politik. Men sa pa anpeche Marie Yolène Gilles fè pati de moun ki detwi lavi m. Nan yon fason. Sa vle di kisa? E kesyon ke Ariel Henry se nou k pwopoze l la, nou pa gen okenn relasyon ak Ariel Henry, okontrè, fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout, n ap swiv Ariel Henry de trè prè. E jou nou pran lari a, nou poko konn si n p ap pase wè Ariel Henry. Kisa w panse de. Nou pa, m pa konn sa w rele menas. Se yon pèp ki grangou, se yon pèp k ap soufri, se yon pèp ki pa gen aksè avèk kay pou l dòmi, se yon pèp ki pa gen aksè avèk dlo potab, se yon pèp ki pa gen aksè pou voye pitit li lekòl, se yon pèp ki ap viv nan yon mizè ekstrèm, nan yon povrete ekstrèm. Lè pèp sa pran lari, li ka pase kote l vle. E lè pèp sa pran lari, fòk l al chache moun ki lakoz mizè l. Ki moun ki lakoz mizè pèp la? Kiyès ki lakoz? Ki moun? Lè w rele tèt ou dirijan, ou la pou dirije yon pèp, ou la pou chache byennèt pèp sa. Lè w pran pèp sa, w met pèp sa nan grangou, pèp sa nan mizè, ou pa janm vizite Lasalin? Pandan lapli ap tonbe, w pa al waf Jeremi? Ou pa janm gen chans antre Site Solèy pou wè kòman moun ap viv? Nou pa janm gen chans pou n ale Vilaj de Dye? Al Gran Ravin pou wè lavi moun Gran Ravin, lavi moun Vilaj de Dye, lavi moun Tibwa, si yo diferan de lavi moun Lasalin kote m ap pale la. Al gade lavi moun Dèlma 2, Dèlma 4 lakay mwen kote m ap pale avè w la, k ap kaka nan sachè, voye nan kanal òfelen. Konbyen timoun nou gen ki pa ka al lekòl, si l diferan de lavi moun Site Solèy? M pa konn kisa w rele menas, nou pa menase moun. Nou di jou nou nan lari, n ap pase wè tout moun pou nou wè e n ap pase wè moun ki responsab mizè nou. Bonswa tout moun. Bonswa Marco k ap tande Val Campagne ki la nan nan studio a. Menm si yo poko ap entèveni, yo pral entèveni un peu plus tard. M salye Walter Ministre et notre jeune Magloire. Profite de l'occasion pour saluer notre Charles de Gaulle national. Salutations spéciales à tout internaute, tout moun k ap gade nou sou chaîne 16 sou Télé Haïti. Salutations spéciales et vraiment spéciales à Juan qui est branché aujourd'hui. M salye tout aktè sosyete sivil e tout moun sektè politik ki te patisipe nan diferant rankont ki te fèt yè avèk les émissaires des États-Unis d'Amérique. Bonswa tout moun e byenveni nan premyè pati emisyon sa a, yon emisyon espesyal konsakre a diferant rankont ki fèt avèk 2 emisè ameriken yo ki antre an Ayiti. Donk, il faut dire aujourd'hui, depuis quelque temps, en fait, n ap viv yon sitiyasyon eksepsyonèl. Depuis la mort du président de la République élu de manière démocratique dès le premier tour, il faut le souligner, depi lanmò sa a, sosyete a pa ka jwenn nivo de konpwomi ke yo ta dwe jwenn, yo pa ka jwenn konsansis nesesè pou yo kapab fasilite yon denouman reyèl de la crise politique haïtienne. Donk, il y a eu Claude Joseph, ensuite Ariel, lè Ariel fin enstale e Ariel kòmanse ap aji kòm premye minis, nou remake genyen anpil ostilite pa rapò a premye minis sa, e de la part des proches de Jovenel Moïse, à tort ou à raison. Donk, de notre côté, vin genyen polis nasyonal la ki an difikilte pou mete estabilite anndan peyi a, et de l'autre côté, il y a les gangs qui opèrent. de manière quotidienne et qui sème la terreur et qui enlève des gens, le kidnapping. Et d'ailleurs, on le dit presque au niveau international que Port-au-Prince est devenue la capitale du kidnapping. C'est dans cette situation un peu compliquée, dans cette situation chaotique, dans cette division au niveau de tous les secteurs de la vie nationale, pa gen pèsonn moun ki gen leadership éklere pou te ka mennen à bon port la barque nationale, e nou konstate genyen yon desizyon ki te pran au niveau des États-Unis d'Amérique, yo te voye yon emisè ki rele Daniel Foote pou te vin mete nou chita ansanm. Et Daniel Foote est venu, e lè misye rantre, anpil moun te rankontre avèk misye Foote, ok? Anpil moun rankontre avèk misye Foote, e nan rankont sa a, e tout moun te konnen sa l te di, li te di klèman ke li ta renmen ke tout akò yo, yo fon sèl, yo fizyone yo pou yo kapab jwenn yon solisyon negosye. E an filigrane, comme j'avais expliqué dans sa lettre, li te eksplike, li te swete byen ke les troupes américaines, les troupes américaines ou onusiennes rantre an Ayiti pou yo kapab vin met lòd nan dezòd, pou yo atake gang yo, pou yo jwenn yon solisyon rapid, dirab, men yon solisyon de force. E se pandan tou sa, vin genyen la grave crise des migrants haïtiens au niveau de la frontière américano-mexicaine, e Daniel Foote oblije demisyone e l evoke kesyon sa. Suite à démission de anvwaye espesyal an Ayiti a, mesye Daniel Foote, nou sonje ke l te anonse nan yon lèt adrese au secrétaire d'État Antony Blinken, li anonse demisyon l, e nan lèt sa a, li denonse les expulsions par les Américains des milliers de migrants haïtiens nan zòn Texas. De mémoire, c'est pour la première fois qu'un haut fonctionnaire américain tient de tels propos sur le dossier haïtien. Et je cite, m ap site, donk, Daniel Foote : Je ne m'associerai pas à la décision inhumaine et contre-productive des États-Unis d'Amérique d'expulser des milliers de réfugiés haïtiens et d'immigrants illégaux en Haïti, et cetera, et cetera, et cetera. Suite à cet échec cuisant de cette mission, de la mission de Daniel Foote, la Maison Blanche a décidé d'envoyer en Haïti une délégation de haut rang, de haut niveau, composée de Brian Nichols, secrétaire d'État aux Affaires hémisphériques, et Juan Gonzalez de la Maison Blanche. Objektif la, se kisa? Rankontre aktè yo, tande aktè yo, nan tout sektè de la vie nationale, évidemment, pou yo kapab konprann kriz la e renouvler leur support au processus démocratique. C'est ainsi que yo rive an Ayiti, il y a donc 48 heures, disons 72 heures, et hier jeudi, ils ont commencé par rencontrer les protagonistes de la crise. Hier, donc, yo rankontre òganizasyon e pèsonalite de la société civile, notamment Magalie Comeau Denis, ok, ki se fer de lance de la Commission pour la recherche d'une solution haïtienne à la crise. Yo rankontre donk Gédéon Jean de N ap Mache pou Lavi, Evony Auguste du secteur Vodou et Vélina Charlier de Nou Pap Dòmi. Emisè yo rantre an Ayiti, kòm m te evoke l toutalè, pou yo tande moun yo, pou yo eseye konprann sa k rive nou, nou pa ka antann nou. Qu'est-ce qui fait problème? Donk, kòm nou montre klèman ke nou pa ka antann nou, y ap eseye, kòm dè zanfan, mete nou chita sou tab la pou n defann tèt nou, pou defann peyi nou, men se etranje a ki toujou e yo menm nou fè konfyans dayè, tout tantativ ke òganizasyon ann Ayiti yo te fè, menm pandan Jovenel te la, nou te remake kijan sa pa t janm fini byen. Nou sonje dènyè rankont ki te fèt nan Nonciature la, kote te gen yon pwoblèm antre, m ta vle di Paul Denis avèk le responsable, l'un des responsables, le type de Belladère, ok, ki est secrétaire général Walter, ki sekretè jeneral nan palè a, ki se Luberice. Nou sonje kijan sa te mal fini, men m pa di youn te antò, youn te gen rezon. Sa m vle montre, m vle montre ke nous autres Haïtiens, nous ne pouvons pas prendre des décisions pou n chita ansanm pou kont nou, pou nou jwenn solisyon apwopriye pa rapò a kriz peyi nou ap konfwonte. Il faudrait bien qu'il y ait toujours une force internationale, qu'il y ait toujours des étrangers pou konvenk nou, pou mete n chita sou tab, e se pou sa ke les solutions à nos maux, à nos problèmes sont toujours des solutions cosmétiques, se pa des solutions ki sot nan nanm nou, puisque se etranje a ki fòse nou chita ansanm. Donk, dans ce cadre-là, Magalie chita avèk emisè yo e Magalie eksplike les efforts ke yo fè en vue pou yo rive a accord de Montana. Se yon akò, dit-elle, se yon akò enklizif. E sa l eksplike a moun yo. Nan akò sa, Magalie eksplike tou ke yo pwone yon gouvènman bisefal. E Gédéon Jean li menm deklare, l plede pou yon mise en commun des différentes propositions, des différents accords en vue d'une solution qui soit beaucoup plus inclusive. Après cette rencontre, lè l fin rankontre sektè prive e komisyon an, e emisè yo, yo fè yon tweet kote yo eksplike, yo di, m apresye opòtinite kote m te genyen pou m tande sosyete sivil la avèk manm komisyon Magalie a. E yo di ke yo rankontre moun ki pou akò Montana a e yo mye konprann revandikasyon yo, konprann kounye a sa k pase e yo kwè ke se Ayisyen ki pou met tèt yo ansanm pou yo kapab gen yon lòt avni. Yo di tou, yo soutni yon solisyon enklizif dirije par les Haïtiens face aux défis haïtiens. Donk, menm si yo la, yo di menm si yo vini yo la, men se Ayisyen yo ki pou ansanm pran desizyon an, yo menm y ap akonpaye. Donk, lè yo fini avèk sosyete sivil e moun ki te pou akò Montana, e yo, kounye a la, yo pral rankontre les secteurs, les acteurs, disons, politiques de ce pays, sètadi chèf pati politik, moun ki nan kriz la. E se konsa, men moun ki te nan dezyèm reyinyon sa a, 1. Walter Evans Paul, KP. 2. Eric Jean-Baptiste. 3. Edmond Supplice Beauzile. 4. Kelly Sébastien. 5. Mesye, oubyen l'ex-sénateur Evalière Beauplan. 6. Jerry Tardieu. 7. Manès Louis. 8. Liné Balthazar. 9. Marie Denise Claude. 10. André Michel. 11. Youri Latortue. 12. Joseph Lambert. 13. Madam Monpremier, etsetera, etsetera, etsetera. Donk, nan sal sa a, nan anbasad la, te genyen yon tab rektangilè. Emisè ameriken yo chita, youn chita nan pwent tab la, e akote l te gen Madam Simpson, e nan lòt pwent tab la te gen Evans Paul, notre Polo national, ki te chita adwat Madam Simpson, e agoch te vin genyen, jiskanfas te vin genyen Joe Lambert. Donk, mentnan, yo pral fè yon tour de table. Sètadi, yo pral mande a chak aktè pran pozisyon, eksplike sa yo konprann de kriz la e fikse pozisyon yo de la manyè, m ta vle di nou, klasik, succincte, men objektiv. Paske moun ki te chita la yo, sa vle di 3, 2 emisè yo plis anbasadris amerikèn nan Simpson, yo pral tande Ayisyen yo. Se kòmsi c'était un examen. que les étrangers sont venus pour passer, n'est-ce pas, nos leaders, y ap pase yo egzamen, parce que ils ne peuvent pas s'entendre, yo pa ka rive jwenn yon modus vivendi, yo pa ka rive jwenn yon consensus national entre yo. Donc, il a fallu qu'il y ait un professeur, deux professeurs ou trois professeurs dans cette salle de classe politique pour écouter les gens et les contraindre, les emmener ou les forcer à trouver le chemin ou la voie de la raison pour aider notre peuple, pour aider pèp pa yo a. Donk, c'est ainsi que nan tour de table la, jan m te di nou, Lambert chita, on a passé la parole à Joseph Lambert. E Joseph Lambert, misye di, ah, excusez, je suis arrivé légèrement en retard. Ou la avè m? Je suis arrivé légèrement en retard. Mwen pa t tande les propos introductifs de monsieur Brian, qui est chef de la délégation. Je préfère prendre la parole après. Se Joe Lambert. Tout de suite après Joe, on a passé la parole à Evans Paul. Evans Paul, il prend la parole pour dire que la situation est critique et extrêmement grave. Et c'est une situation spéciale. Evans Paul encourageait la formule pour mettre en place toutes les institutions républicaines et toutes les institutions nationales, pour qu'on arrive à organiser les élections libres et crédibles et avoir des élus, dit-il, légitimes. Evans Paul di, m vrèman, li vrèman mal alèz avèk yon seri de rankont tout tan, depi gon pwoblèm nan peyi a, fò se blan k vini, li mal alèz. Pou depi gon pwoblèm sou kriz ayisyèn nan, se etranje. Li pa gen pwoblèm avèk etranje. Men l di, toujou gen rankont, il n'y a jamais eu de solution appropriée nan poupale sa yo. E l estime ke jodi a moman rive, fòk nou fè yon efò pou n ka rive rezoud kriz la antre nou. Aprè Evans Paul, moun ki pral entèveni se chèf PHTK Liné Balthazar. Chèf PHTK ki siyen dayè avèk, dizon, akò Ariel la, li di Ayiti ap viv yon moman espesyal e ke tout rankont ki tann a favorize yon konsansis nasyonal pou sòti peyi a nan sitiyasyon kawotik la, li nesesè e l ap apiye l. Li mande a tout sektè de faire preuve de sagesse et d'intelligence pou wè si yo ta sove peyi sa ki rive yon kote vrèman ki enkyete tout moun. Aprè Liné Balthazar, vin genyen Edmond Supplice Beauzile. Madam Beauzile, quant à elle, li vante akò ke l siyen avèk Ariel la. Li pale des prochaines élections, paske li menm li kwè ke akò sa a se yon bon akò e ke yo menm yo angaje yo nan akò a. E li pwofite pou l te fè yon ti, li te evoke kestyon de migrants haïtiens, de soufrans yo, de difikilte ke yo genyen e konpòtman etranje yo pa rapò a frè a sè nou ki an difikilte ekonomik, ki oblije pran lanmè, mache nan mòn pou y ale sou fwontyè ayisyen e amerikano-meksikèn. Men gon bagay ke l pral di, Madam Beauzile, ke n ap gade la, n'est-ce pas, Walter? Ki siprann tout moun. Se lè Madan Beauzile di, m ap site, peyi a fini, nou grangou, nou bezwen manje. Lòt envite yo sezi paske yo wè Madan Beauzile kòm yon moun ki gen wo nivo, anpil eksperyans, pa ta kapab nan yon reyinyon de si wo nivo pou l ta di sa. Gen anpil moun ki sezi, menm si yo pa di l sa. E poutan, mwen menm, mwen panse, se yon bon bagay ke Madan Beauzile eksplike devan blan yo ke Ayisyen yo grangou. Men m pa wè pou ki rezon nou pè te di blan yo ke Ayisyen grangou, paske se pa mande l ap mande. Paske la misère, la faim dans ce pays, li se de eleman enpòtan ki montre ke peyi a pa ka evolye. N ap pale de eleksyon, n ap pale dakò, men si n pa rive gen yon akò pou n bay moun yo manje, n ap toujou gen pwoblèm lafen, n ap toujou gen mizè, e n ap toujou gen moun k ap soutni kidnapè, paske kidnapè ap ba yo manje, menm lè yo fin kidnape moun. Mwen panse se te yon bagay ki esansyèl e fondamantal. Se yon pwen m te vle fè sou sa. Madan Beauzile fini, gen yon madanm ki rele madanm Monpremye. Walter. Madanm Monpremye, li menm li se, li fè pati, li te fè pati de fizyon dè sosyo-demokrat. Li te minis kondisyon fanm e li devni yon fanm trè enfliyant, a prèv ou wè yo oblije envite l, paske lè Fusion mete l kòm minis kondisyon fanm, li kite Fusion, l al nan Jovenel. Donk, madanm sa a, li pran lapawòl pou eksplike e denonse lanmò prezidan Jovenel, ke yo asasine dans des conditions ke l di biza. Li di klèman li menm, Premye Minis Ariel Henry pa gen lejitimite nesesè pou mennen pèp la nan eleksyon. Elle n'a pas été, selon les invités, très fameuse, très convaincante, men sepandan, li di sa pou l te gen pou l di a, paske li menm, li twouve Ariel pa gen lejitimite. Kounye a, n ap tonbe nan Eric Jean Baptiste. M ta renmen nou tande sa m pral di. D'entrée de jeu, le candidat et chef du RDNP, Éric Jean-Baptiste, l'héritier du professeur Leslie François Manigat, li complimenté le gouvernement américain qui a donné à 95 000 Afghans des visas pour rentrer aux États-Unis. Il a également dit à la délégation, remèsye pou mwen menm président Biden pour cette grande décision ke l pran an favè Afgan yo. Li kontinye pou l di, m ap fè n sonje e m ap fè n konnen, l ap pale a emisè yo, plis Madam Simpson, ke Afgan sa yo, se mizilman ke yo ye. Sepandan, Éric Jean Baptiste eksplike a emisè yo ke resòtisan ayisyen yo, yo menm, se imilye yo imilye yo, yo trete yo kòm dè esklav ke yo fwete, ke dè militè ameriken fwete pandan yo te sou cheval. E poutan, les Haïtiens qui sont des catholiques, se voye yo voye yo tounen ann Ayiti. Eric kontinye pou l di, Swiv mwen byen, sa se yon bon bagay pou Eric. Eric kontinye pou l di, Mesye, tande sa m ap di nou. Blan yo gen moun k ap tradui pou yo. Ann Ayiti, gen 3 bagay pou moun genyen pou yo ba w valè nan peyi a. 1, Fòk ou konn li. Éric Jean Baptiste di, gras a Dye l konn li byen. Éric Jean Baptiste, moun yo ap gad la? Gras a Dye li konn li byen. 2, Fò w gen kòb. Li di, gras a Dye, m gen lajan, e kòb mwen fè a, se lajan pwòp. Fòk po w lanvè. E misye di, gras Bondye, m pa fin nwa nèt. M gon ti koulè. Li di, blan, se sou sa yo jije moun an Ayiti. Donk, erezman, Eric konn li, li gen kòb e li pa fin nwa nèt. Se konsa Eric estime k an Ayiti yo bay moun enpòtans. Li kontinye pou l di, nan entèvansyon n nan, Il n'y a qu'une seule personne dans la salle qui peut parler au nom du peuple, c'est le président de l'Assemblée nationale, Joseph Lambert. E li di, li pouswiv pou l di, pou ke gon solisyon vyab, fò w teni kont de l'accord de Montana, du tiers du Sénat, les jovenelistes au Palais national, paske se yon konsèp ki fèk devlope pandan rankont avèk emisè yo, les jovenelistes au Palais national et du PEN. Tout solisyon ki pa pran an kont eleman sa yo, l ap mennen n, selon Eric, nan katastwòf. Men Eric di klèman, depi gen eleksyon, li di ameriken yo, li menm li prale depi gen eleksyon. E pou l fini, li mande etranje yo pou enjekte lajan nan ekonomi nasyonal la. C'était donc les déclarations de notre leader, Éric Jean-Baptiste, fer de lance du RDNP et digne héritier de l'intellectuel de renommée internationale, Leslie François Saint-Roch Manigat. M tande yon bwi, Walter. Se kòmsi Leslie Manigat genlè ap sekwe kò l nan sèkèy la pou sa m sot di a. Lòt moun ki pral pran lapawòl, Marie Denise Claude, la fille de Silvo Claude. Madan Denise Claude plede pou yon triumvira. Avèk yon egzekitif ki gen 3 moun ladan l. M ap ba nou egzanp sa sa vle di. Paske m te tou, e pa li k di l non, sa e mwen ki di. Triumvira sa vle di avèk un Dio Lambert kòm prezidan, un Edgar Leblanc kòm fils kòm vis prezidan, kòm manm, oubyen Lionel Valbrun kòm manm. Se sa k rele triumvira a. Sa vle di 3 moun sa yo. M bay egzanp lan. Ann ale, Walter. Mentnan, Madam Denise Claude fin pale, kounye a Walter, Jerry Tardieu. Se sa k fè m di w ann ale. Jerry Tardieu. Ce jeune politicien haïtien, très présent d'ailleurs depuis plusieurs mois au niveau de la diaspora, et qui a posé ses tentacules dans certaines régions du pays avec son mouvement En avant, a fait une intervention magistrale, suivez-moi bien, selon certains invités, ou bien selon certains chefs des partis politiques qui étaient là. Men entèvansyon l fè a, li fè entèvansyon an anglè. Anpil lidè ki te la te gen difikilte pou yo konprann diskou Jerry Tardieu a paske se an anglè ke l fè l. Men moun ki konprann di c'était un discours de haut niveau avec un anglais de digne de nenpòt ki inivèsitè ki te etidye nan peyi anglofòn oubyen ki metrize anglè byen. Men pou moun ki te metrize anglè byen, kankou li menm, di yo di diskou a se te yon diskou ekstwòdinè. Pou sèten lòt moun ki te la, yo panse se yon erè, paske ou pa ka yon lidè politik de yon peyi kankou Ayiti, m di sèten moun, se pa mwen menm k ap di. Pandan w ap pale avèk etranje, tout lidè yo la, ou pa konn si yo pale anglè, si yo pa pale anglè, ou adrese an anglè. Donk, sa te vle montre tou ke Thierry, kòm jèn politisyen, misye te vle make yon sètèn diferans pa rapò a nèg yo, a gason ak fanm ki te la, e mete pye sou kou yo tou pou montre ke kilti l genyen se yon kilti inivèsèl e ke li pa bezwen de, li pa bezwen pale an anglè ou an kreyòl, an fransè, an kreyòl pou l pale avèk blan, li ka pale ak blan nan lang blan e nan menm nivo ke blan. Se sa petèt, se petèt une autre interprétation. Donk, Ant pale kreyòl, pale anglè ou pale fransè, pale fransè, Jerry te di sa pou l te di a, daprè sèten moun ki te la e ki te konprann sa misye t ap di. E yo rezime l pou l di ke Jerry montre gen 3 ijans pou moman, pou jounen jodi a. La sécurité, la stabilité et les élections. E Jerry plede nan diskou ke l t ap fè a pou fusion des accords san neglije ti rès Sena ki rete a. Donk, si m pa pale twòp de ce discours ke moun ki konnen yo takse de yon diskou ekstraòdinè, se paske nan moun mwen t ap pale yo, yo pa fin twò sezi anglè ni konprann anglè byen. Aprè, vin genyen Joseph Manès Louis, ex-député de Cabaret, ansyen komisè gouvènman, misye fè pati de opozisyon, ansyen depite. Misye plede totalman a sa manière, hein, yo di a sa manière. Trè kalm, trè poze, men a sa manière, men ki pa t gen tèlman anpil pèkisyon, tu vois, paske se petèt dans son tempérament. Li plede an favè d'un accord, en faveur de l'accord d'Ariel, paske l pou akò Ariel la, e l di ke akò sa pibliye. Se ekstrèmeman enpòtan. Deja dans le journal officiel du gouvernement, Le Moniteur, e ke tout rès moun yo dwe vin jwenn akò sa, paske yo pa ka fè bak sou akò sa ankò. Li mande pou respekte kloz ki te gen nan akò sa. Se sa Manès, Joseph Manès Louis, te di. Pandan m ap pale de Manès la, m sonje, e paix à son âme, e Claudy Gassant, anvan l te mouri. Donk, m sonje l te al nan kabinè Manès la. Ou konprann? E m pa konn si Manès te ale nan fineray kliyan, ansyen kliyan, ansyen kòlèg li, Claudy Gassant. Donk, n a tounen sou sa nenpòt ki lè, Manès. Ok. Donk, apre Manès, Rosemond Pradel. M oblije eksplike tout bagay wi la jodi a. M di mèsi a Marco, Val e Kanpàn, paske yo kite m kòmanse anvan eksplike sa, apre sa y ap vini yo menm. Rosemond Pradel. Rosemond Pradel, manm enfliyan de Fusion, misye deklare. Pa bliye tou, misye se yon nèg ki gen anpil eksperyans nan kesyon elektoral ann Ayiti, piske l te manm Konsèy Elektoral Pwovizwa. Li deklare tout eleksyon mal òganize, li bay, li toujou bay kontestasyon, e eli k sòti yo toujou konteste. E sa, kontestasyon sa, li vin kreye enstabilite. Rosemond di fòk nou evite pou n pa repwodui menm chema e repwodui menm erè yo. Li swete ke kondisyon ki dwe reyini yo akseptab pou yo kapab òganize eleksyon lib, onèt e demokratik. E li menm li kwè ke akò ke Fusion siyen, akò Ariel la, se yon akò ke yo dwe respekte. Tou tab la ap fèt, pa bliye, se yon tou tab k ap fèt. M ap eksplike nou e rezime tou tab la pou nou. Paske nou pa t la. E mwen k pou di nou sa k te pase. E pa mande m si m te la, si m ap eksplike nou sa konsa. Donk, pa mande si m te la. Donk, pa mande tou a ki tit, si m te la, m te la. E pa mande a ki tit tou ke m ap eksplike sa, paske m se yon jounalis k ap eksplike nou sa k te pase. Mentnan, le temps de l'homme, de l'homme tout court, un homme tout moun konnen, de l'homme André Michel. Tou pa André Michel vin. L'homme de loi André Michel, figure emblématique de l'opposition contre Jovenel, anti-Jovenel Moïse. Kounye a, PHTK e jovenelis yo, depi w di bagay sa de André Michel, yo fache, men se sa l ye. E se sa l te toujou ye lè Jovenel te la. L'homme de peyi lòk, misye poze la pwoblematik migratwa. Misye di l kondane de viv vwa e avèk fòs le traitement infligé aux Haïtiens à la frontière américano-mexicaine. Li di ke tretman sa est contraire au droit international humanitaire. Car un individu, même en condition illégale, reste et demeure un être humain. André Michel, avec une voix de déception, a dit aux étrangers que l'image des soldats américains à cheval ne reflète pas les vraies images des Américains, qui sont pays d'état de droit. Et sur le plan politique, André Michel défend avec maestria l'accord du 11 septembre. Akò ke li menm li siyen avèk Ariel Henry. Et l'avocat, défenseur des prisonniers politiques, déclare, menm si akò a pa pafè, dayè li rekonèt pa gen okenn akò, pa gen anyen ki pafè. Men li di ke akò sa a ke l siyen avèk Ariel la kapab pèmèt yo travèse espas moman enterimè la e l kapab favorize retour à la normalité institutionnelle et constitutionnelle. Li di de manière forte, il faut aller de l'avant, men fò yo lese pòt la ouvè pou lòt pati politik yo, pou lòt sektè yo, a savwa Komisyon Magali, le PEN de Joe Lambert, etc., et le mouvement de Gédéon Jean. Li di fò pòt la ret ouvè. Men yo di yo pa ka fè bak, li di yo pa ka fè bak, paske fò yo avanse nan fòmasyon gouvènman, yon nouvo gouvènman, e pou yo mete sou pye yon konsèy elektoral pwovizwa, ok, ki kapab reflete, nèspa, peyi a, pou yo mete sekirite anndan peyi a pou òganize eleksyon lib, onèt e demokratik, se sa André Michel souliye. Li di li favorab, li pou yon asistans teknik e lojistik de la kominote entènasyonal pour aider les forces de l'ordre, la police nationale, à lutter contre les gangs armés. Men li klèman di, e l ensiste sou sa, qu'il est contre toute intervention étrangère nan peyi Desalin nan. Aprè André Michel, tou tab la ap kontinye, yo vini pou yo pale, Clarens Renois pral pale. Clarens Renois, bon, tout moun konnen, yon nèg trè objektif, trè serye, trè kalm, se yon nouvèl figi politik, pwofesè, jounalis, e zanmi laprès e zanmi nou isi a nan Scoop. Dayè ke n asime, mezanmi. Tout moun konnen, ou pa ka repwoche Ariel. Gen de nèg ki se, ou ka repwoche yo, le fèt ke yo gen yon tip de konpòteman politik e ke yo mare nan pye tab yon sèten sektè. Men on ne peut pas dire ça de Clarens Renois. Donk, nou menm, an atandan, nou kwè ke Clarens son digne représentant de la presse, e nou trè, trè fyè de a Clarens ki reprezante nou, paske Clarens fè figi d'une personnalité importante, une personnalité à soutenir dans les grandes décisions ke yo pral pran nan avni peyi sa. E se pozisyon pa m, mwen pa di se pozisyon lòt moun ki ap travay nan Scoop. Paske m pa ka enpoze moun Scoop yo pou yo renmen e apresye Clarens Renois. Paske lè yon nèg li pami yon santèn, epi ou wè se li fè pati de youn nan moun ki enkoriptib, youn nan moun ke ou ka fè konfyans nan peyi a, pourquoi ne pas le dire, surtout s'il fait partie de la presse haïtienne, yon près ke y ap kritike, yon près tou, ok, yon près ki partizàn, yon près ki PHTK, yon près ki lopozisyon, yon près ki, m ta vle di w, ki gen kandida pa l, yon près, m ta vle di w, ki nan sektè prive. Clarens marque cette grande différence. Clarens est au-dessus, et il n'est pas sur la crête des vagues kote y ap pote ale, mais il est assis confortablement, m ta vle di w, sou krèt vag politik la, e m panse miwa, imaj ke l voye ba nou an, se yon imaj d'homme de bien.